pwoblèm, mesye. Monchè, ou janm konnen fanm ra nan Chili, mesye. Nèg ap chache fanm, gade, se kòm, anfen, m pa konnen ankò. Men chans tonbe pou mwen, pou m jwenn nan mache konsa, nan koze konsa, nan jèn janm, epi bon, men m tonbe sou yon bèl grenn fanm la. Men pi gwo pwoblèm m genyen depi fi a fè sa konsa, li ouvè kò l, li sèlman ouvè kò l, bon, m santi tout lawouze m tonbe. Bon, mesye, ki kote m ta, ki kote, kote ti mesye k vann wòch yo, oubyen sòs pwa yo, kote yo mesye, ki kote m ta jwenn yo la? M pa wè yo. Se, kouman m ap fè bay sa la? Oy, ey, ey, vin pale w, vin pale w. Sa ki gen pè a, sa ki gen pè a? A bon, ou konnen monchè, ou konnen pwoblèm, ou menm ou se jèn jan, jounen jodi a mwen m se ansyen flannè. E, monchè, yon pwoblèm mwen gen la. Monchè, yon fanm mwen genyen la, lè m di w bèl grenn fanm, lè m di w bon bagay menn, bèl bagay, lè m di w sa menn, a monchè, gen bagay, gen bagay, gen bagay sou li. Lè m gade epi m gen yon pwoblèm, depi l fè sa l ranje kò l sèlman lawouze m gentan kòmanse tonbe. M pa konn kot ti mesye k ap vann wòch yo, ou pa konn kote yo ye la. Ou jwenn mwen la granmoun, ou jwenn solisyon an wi. Gen bon pwodui la wi granmoun. Gen sa 5000, gen sa 10000 granmoun. Ban m wè l, ban m wè l, ban m sa 5000 lan m wè. Sa e sa 5000 lan granmoun. Ou gen solisyon an granmoun, ou gen solisyon an. Chaje. W ap bay sèvis aswè a granmoun. Non, aswè a la, mwen menm avè nou se kat. Lè w bezwen, lè w bezwen ateke m. Ok, dakò, dakò. Aswè a la mwen menm avè w se kat zòm pèdi. Se kat zòm pèdi. Hey, bay granmoun isi. Gade kote, gade kote, ban m gade si kòb la bon. Li bon. Se granmoun nan ban m mo sou li mesye. Gade mesye, yon wòch m pote pou madanm mwen kloure yon pandri pou mwen wi. M pa gen mato lakay la kounya men granmoun nan ban m kòb pou wòch. E jan jan w ye. Mesye, granmoun mo sou ou tande frè m. Ayay. Aswè a, aswè a mwen menm avè yo se de zòm pèdi. Ayayay. M tande moun yo di se de zòm pèdi, nenpòt sis zòm pèdi. Aswè a mwen menm avè yo, anfen. Oh ey! Patnè vin pale w. Sa w gen granmoun ka ede w? Monchè, yon wòch ti mesye k ap vann wòch yo, kounye a la, yo di m konsa, yo ka ban m solisyon avèk yon, ou konnen nèg jèn jan yo ye. Nan mache konsa, m kwaze avèk yon bèl grenn fanm. Kounye a la, ou konn Chili fanm pa fasil. Kounye a la, men fanm nan tèlman fre, depi l fè sa l ouvè kò l konsa, gade, Gade, lawouze m gentan ap tonbe lontan. Kounye a la, patnè, m jwenn ak patnè sa, l vann mwen bagay sa, li di m li bon anpil. Sa l ye la? Yon wòch li di m wi. Oh! Gade yon kaka. Sa k mouri sa mwen yon wòch li ye. Granmoun blòdè bon sou ou granmoun. Sa w di m la? Oh oh, blòdè bon sou ou. Blòdè bon sou mwen? Oh oh. Kote misye ye la? Kote w wè fè la pou mwen? M pa konnen non, blòdè bon sou ou. Kote w wè fè? Ede m non, ti gason.